Nòmalman, lè m di l sa, li te dakò. Li di, ok, nou pral fè bòz la, nou pral chofe nèt la, nou pral fè yon lòt bagay. Kounye a, li vin ofri m pou m fè yon mizik ansanm avèk li. Li voye mizik la ban mwen vrèman vre. Men jiskaprezan m ap pale avè w la, m poko janm tande mizik la. Tande, tande, tande. Sou kisa l voye mizik la? Sou WhatsApp? Sou WhatsApp. Yes. Wi, ok, kisa pral, ok. Ou mande l voye mizik lan, li voye l, ou pa tande l. Quelle est l'histoire? L'histoire c'est que nòmalman pou fè yon featuring avèk mwen fò w pa pase pa staff management mwen an, ki kontribye de prèske 7 moun. Se Frantz ki tèt management mwen. Ok. So, lè yon moun mande m pou fè yon featuring avèk mwen, premyèman mizik lan al jwenn Frantz. Ou alèz papa. Ou alèz. Premyèman fò mizik lan al jwenn Frantz, Frantz pase l ba moun bò isit, pase l ba moun bò lòt bò. Tande, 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 fò n pa jwe avèk sa. Von mizik bay Frantz ki manadjè w ki la. Èske Frantz genyen kapasite pou l jere yon mizik ki bon ou pa bon? Non, men se li menm ki tèt manadjè a, se li ki pou voye l bay lòt moun ki manage mizik, ki chwazi mizik pou mwen pou m chante. Ok. Ou konprann? Ok. So, men menm pou kont kò pa m, m pa ka jis di, ok, Dadou voye yon mizik ban mwen, m pral fè featuring sa a. Ok. M pa ka fè sa. Paske Frantz p ap dakò. Donk sa li nan kad kontra a? Yes, m pa fè desizyon pou kò m artistikman palan. Ok. So, se, m pa chwazi mizik ditou artistikman palan. Donk, ou gen staff ou e ki pou pran tande, Yeah, yo tande. Si mizik sa pral pou ou, si l pa pral pou ou. Yes. Pa kont, lè mizik lan vin sou WhatsApp ou, pouki ou pa voye l bay staff lan? M voye l bay staff lan, e se sa m fè. Ok, staff la tande l. Talè, talè, non talè, talè. Paske la, atis lan, li enpòtan. Paske se retounen n ap retounen le passé pou nou monte. Donk, ok, ou voye l bay staff ou, staff ou di mizik lan p ap bon pou ou. Yo pa t renmen l. Staff lan pa t renmen mizik lan. Yo tande l, yo di ke, yo pa t renmen l. Alò se pa mizik sa nou remanye, nou ranje, Non, pa gen rapò ditou. Si w tande tout de mizik yo, pa gen rapò ditou. Sèl koneksyon de mizik yo genyen, se mo may lan. May. Nou pran nan, ki te nan mizik pa l la. Non, nou pa pran l. M pa, w tande sa m di w? Nou pa t gen koneksyon avèk Roody ditou lè Roody ekri mizik sa e Roody fè entèvyou sou sa. Ok. Roody pa pale avèk nou ditou de mizik. Se Roody k jis ale chwazi sijè l. Li voye mizik pou nou, nou peye mizik nou, nou chante mizik nou, nou fè afè nou. Nou pa konn kot Roody jwenn story, sijè, kote l jwenn beat la, se Aspen ki fè l, se Roody k ekri. Roody, se bif mizik, bif nou t al mande Roody. Ok. Roody vin tounen sou nou avèk Ou sou may. Ou sou may. Roody di l pa nan bif, Blondy pa bezwen bif, li p ap fè mizik bif pou li. Ok. Anfèt, donk se pou nou remonte ankò. Donk finalman, ou pral toujou kite Roody, Roody ki toujou rete yon zanmi petèt, ou kapab tou travay, ou pral kontinye karyè w, ou pral entèprete yon mizik. E sa li menm pral fè yon lòt pi gwo skandal ankò, e se la nou pral dekouvri D-Perfect. Yes. E mizik sa, di nou, e D-Perfect ki ofri w li, oubyen se ou menm ki pote l pou li, oubyen staff ou? Non. D-Perfect te Santo Domingo, epi pandan l nan yon machin, li te lwe yon machin. Yo te kite yon CD nan machin nan, epi mizik lan ap jwe. Epi m t ap pale avè l lè sa, epi li di m, waw, mizik sa si w ta entèprete l, l ap fè vwa w vrèman byen. Paske li soft e w chante. Sa yon ti jan pèsonèl, lè sa w menm avèk D-Perfect nou t ap koze. Non, se bagay ti bagay ti fa family. Yo fè cho tou. Dadou fè, t ap koze. Nou t ap koze. M konn lè flannè avèk demwazèl ap pale. M te jèn tou. Nou t ap koze, wi. Wi, nou t ap koze. Men lè sa w t anndan yon relasyon nan New York? Non. M pa t nan anndan okenn relasyon. Men, by the way, sa li pral enpòtan. Ou menm e Ti Iv, tout lè n ap viv nan kay nou pa t gen kas relasyon. Nou pa rantre fondamantal nan bagay sa. Paske sa li menm li fè pati de entèvyou an tou, paske nou vle al pi lwen. Mwen menm avk Yves, pa di Ti Yves, Yves. Men Ti Yves yo toujou rele misye. Wi, m konnen, but non an se Yves Jean Louis. Jean Yves, Yves Jean Louis. Yes. Mwen ak Yves p ap janm pa gen relasyon, nou gen 2 timoun ansanm. Enteresan. Nou p ap janm pa gen relasyon, kèlkeswa kote m ale, se yon moun m ap toujou renmen, m ap toujou respekte, admire. So nou p ap janm pa gen relasyon. Ok. Relasyon seksyèl pa vle di relasyon. Wi, wi, non, an tèm de relasyon, se di ke nou te anndan kay la, nou pa t gen relasyon kòmsi dòmi sou kabann nan. Non, non, non. Misye te nan kay la ou nan kay la? Wi, nou youn viv anlè, youn viv anba. E lè sa ou monte lib pou pale a moun ou vle? Bon, nou pa t gen relasyon vrèman. Èske w se yon moun ki twonpe, Yves? Twonpe nan ki sans? Twonpe, se di, pandan ke w avèk ou anndan relasyon an, epi w gen yon lòt mennaj. Bon, sa yon ti jan pèsonèl. Wi, se non. Gen de kesyon n ap poze w isi an, ou lib pou reponn, ou lib pou pa reponn. Wi, wi, n ap kite dosye Yves lan yon ti jan. Petèt pwochèn fwa lè m vin la. Mete sou poz. Mete sou poz. Ou gen dwa sa. Ou wè nou menm isi a, nou trè fasil. M apresye sa, mèsi. Nou trè fasil. E gen de bagay nou gen dwa di l epi li pa enpòtan, li ale. Men jodi an, ou trè bon familyalman. Bon, sèl sa m ka di w, Anpil fwa yon maryaj gen dwa pa mache men zanmitay la pi bon ke maryaj lan. Ou ka gen plis respè, plis admirasyon pou yon moun ki te nan vi w, nan yon relasyon, ke lè w vin zanmi avè l. Gen anpil pwoblèm, bagay ki te ka yon pwoblèm pou ou nan relasyon, nan zanmi an ki vin Tèlman, tèlman super génial. Bon moun gen dwa pa, gen dwa pa ka madanm ou epi l bon zanmi w. Li bon zanmi w. Yon moun gen dwa pa ka mari w, li son bon papa. Mwen konnen madanm pou m di. Yes. Si se te Carel, li t ap di mari. Absolument. Carel t ap di mari li menm, mwen m di madanm. Absolument. Kiyès ou di? Carel t ap di mari. Oh non, Carel, pa pale konsa de Carel. Sa angajman m, angajman. Non, mwen renmen Carel anpil. M garanti w, se Carel li t ap di w Mari m. Non, ou pa gen dwa pale de Carel la, silvouplè. Carel c'est mon petit chou. Sa se angajman Dadou D-Wise. Ok. Anfèt, Dadou jis chache moun kont peryòd. Se vle w di di m ke ou menm avèk Yves, nou gon, nou zanmitaj nou pi bon jodi an? M panse nou nan, nou nan bon pozisyon kounye a. Ok. Nou nan pozisyon kote ke youn lòt enpòtan pou lòt. Ok. Nou respekte youn lòt. Ok. Nou viv an pè, kè l kontan, sa fè m plezi, kè m kontan tou, m swete ke sa fè l plezi tou. Ok. Nou nan yon pozisyon nou toulè de kontan paske nou pa gen presyon youn lòt sou do lòt nan yon nivo ankò, kòmsi pou nou toujou ap devore, dechire youn lòt. Tankou mwen di nou, istwa sa nou fon fèmen l paske li enpe sansib. Men si nou ta fon ti pale de ti jèn nan, li p ap deranje? Sa w vle di de li? Non ti jèn, D-Perfect, ekip. Kisa w vle di de li? Sa m vle di de li, se nou wè ou, dayè youn nan bagay ki te pral e trè deranje, se lè, alò gen anpil nan moun ki poko konprann nan kesyon fè cho, il suffit ke gon verite, ou kapab fè makiyaj de li. E nan mizik ou menm kòm chantez, kòm atis, ou konn lè y ap makiye mizik, kèlkeswa nan videyo, ou menm kòm fi tou, lè w fin la, ou abiye, ou makiye, ou jere boton w. Lè nou vini, nou klè, nou di ke bag lan, se te Blondedy Ferdinand ki achte l epi li fè ti jèn nan ap fè chobiz nan lari an. Men, lesansyèl, sa ki enpòtan se ke fiyansaj lan fèt. Kèlkeswa kote nou di l, moun k achte l lan, se pa esansyèl. Se swa w t achte l oubyen ti jèn nan achte l. Donk moun ap bagay e ou menm ou te reponn tou, ou di ke Dadou pa konn kote bag la sòti, pou Dadou pale. E mwen m klè m di bag la m gen resi li, se West Palm Beach. Donk anfèt, moun yo poko janm ka konprann. E ki kote w sòti lè sa w sòti West Palm Beach, w al an Ayiti, donk li te ka achte West Palm Beach tou. Donk on di ke jodi an ou menm avèk D-Perfect, nou fiyanse. Maryaj lan fèt deja? Non. E pou byento? Paske mwen nan maryaj la m prale. Kòman sa ye? M ap fè w konnen Dadou. Fò nou envite m. M ap fè w konnen. Moun a vès ki pral nan maryaj la. Pou pa jis di nenpòt bagay m ap envite w. Non, nan maryaj konsa, nan maryaj konsa ou pa ka envite Wilfried. Nèg sa w pa gen soulye. Oh my God! Moun sa w san soulye, mwen pou envite. Moun a soulye. Oh, pa pale de Wilfried konsa. Wilfried se ti bebe mwen. Alò w ka fè maryaj kounye w al envite Wilfried a yon bout pantalon. Pa pè vin nan a yon bout pantalon non. Men tande non, pou yon maryaj ou menm avèk D-Perfect, jan n ap viv, donk li posib? Èske nou ka wè sa? M panse ke m pa, m pa, youn nan bagay ke mwen pa fè a laj mwen de nos jours se. Maryaj. Non. Di mwen. Non, se parler de l'avenir paske lavi tèlman aprann mwen anpil bagay, mwen pa, m pa fè, kòmsi di sa m panse nan futur. Menm lè yon moun mande m sa w ta renmen, kijan w wè tèt ou demen, m pa konnen. Demen ka nenpòt bagay. Sèl sa m konnen, li ka. Pa di m ou kòmanse dekouraje non. Non, sèl sa m konnen ke depi yon relasyon ap mache jan ke li sipoze mache, gen respè, gen sipò, gen lanmou, gen afeksyon, gen tout bagay yo, yes, li a dwa a maryaj. Donk di globalman, ou nan di yo sa, e si m pa ta rive ant ou menm e D-Perfect, byen ke m pa ap antre nan kesyon fondamantal, ann di an gwo, relasyon avèk D-Perfect, èske w santi ke l an sante tout jan? Tout jan, yeah. Li tout jan. Yeah. Ok. Donk, sèdi, e kankou blan, e fransè a te ka di, l'avenir dira le reste. L'avenir, exactement. Ok, ok. Paske pou le moman la, m kapab di w se pa yon relasyon ki gen ankenn pwoblèm ditou. Sur toute la ligne, se. Se pafè. Se pafè. Men on ne sait jamais. Ou konn nèg yo di m pa pale franse, yon pakèt franse m ap pale isi a. Nèg yo di m pa pale franse. Men cho ki cho. Donk, anfèt, nou tande, e nou genyen, men atistikman, ou se yon atis, e ti jèn nan se yon atis, sa pa deranje lè youn sòti nan lari, paske yo di m ou toujou adwat depi ti jèn nan, dèfwa ou anpeche l chante, e sa, non yo kritike sa. Ou menm, ou menm ou pèfòme aletranje, ti jèn nan pa monte djèt. Bon, D-Perfect se yon moun ki prèske vini la tou, paske. Pa di m ou ka ba l rezidans, non? Non, men D-Perfect se yon atis dwe, m pa konn poukisa moun pale konsa. Yo di se pou maryaj, l ap marye. Non, D-Perfect se yon moun ki gen, ki kalifye pou yo ba l viza. Klè, klè, klè. So, ekip ap antre tout mizisyen yo, se ekip ap travay sou yon albòm. Èske lajan pa ka anpeche l vini tou? Si se pou ta gon viza blap blap li ka gen? Non, li pa gen pwoblèm sa. Tou senpleman, li moun nan pa vle rantre pou l vin bloke isit. So yo gen, y ap pase pa vwa legal pou l rantre isit. Ekip ap bay tout mizisyen l ki Ayiti viza. E yonn nan ti jèn ki byen ne wi. Paske lè w gon bèl kreyati konsa. On ti jèn konsa. Valè nèg ki kalifye ou wè ti jèn nan. Non, se pa pwoblèm nan tande, se pa kalifikasyon yon gason pou nan vi yon fanm tankou m, se pa bo gason, se pa lajan, se pa byen chita, se respè. Respè, sipò, prezan. Èske w te gentan wè sa menm avan w te rive la? Non. Men se lè w vin ladann ou wè respè a. Ya, respè, prezan. Youn nan bagay ke mwen toujou te lack of, ke m pat genyen, se te sipò. M pa gon moun, lè m fatige pou di m al pran 2 minit, 2 zè de tan, repoze w, I got you. M pat gen sa, so. Jodi a w genyen l. Ya. Èske w soufri prezans anpil nan lavi w, nan debi w, nan pase w? Anpil. Prezans li kòmanse avèk manman m ki pa t janm prezan. Se bèlmè ki elve m. Papa m ki te toujou nan fanm tout kote, ki pa t janm prezan nan lavi m. Gwo bagay w ap esplike la wi. Yeah, epi li vin nan fwaye m, kote ke ou ka wè tout fwaye m mwen toujou pou kò m. Nan tout karyè mwen, ke se te sinema, ke se te mizik, m se yon moun ki toujou pou kò m, ke m vin fè biznis kounya, w ap wè ke m toujou pou kò m, e m toujou ap beg, beg, sipliye, sipliye, sipliye pou m te jwenn sa. Ou konprann? Nou pral pran yon dezyèm step, e nou remèsye w ankò e ke w prezan. Nou pral pran yon poz mizikal, fò nou mete w sou poz. Ou nan gwo cho, e nan cho w ka pi alèz sou latè. Di yo sa. Fò n pran yon poz avèk Blondedy Ferdinand, e nan cho a, e la, jodi an, ki anndan Di yo sa. E sètènman e ki ap ofri nou yon kalite e ki trè ouvè e si w vle e ka pale san rezèv okin, donk k ap pale nan cho a. Biggy Detay, e nou salye tout moun donk k ap pataje e tout moun ki vle konnen e gen de anpil enfòmasyon petèt e de enfòmasyon fondamantal ke nou pa gen chans e ke mwen m pral poze kesyon de fanmi li, men si e ke an è sur, donk n ap jwenn anpil enfòmasyon avèk prezans atis Blondedy jedi varyete, jedi an e se yon cho pou listwa e jodi a make m anpil piske jodi an tou se anivèsè yon gran frè m, malerezman misye pa la, men m salye memwa gran mesye sa ki ta sipoze ap fete men ki pa prezan avè nou. Donk se wè cho ap fèt la, misye anndan m, on gide m ye. Ok! Nou pral aksepte pran kèlke apèl toutalè, men li pral yon ti jan e trè enteresan tou pou nou gade e gen posiblite pou ke nou gen yon biznis Blondedy Ferdinand, byen ke w genyen l deja, mwen di ke nou wè w gen barbershop a dwat a goch, epi sou Miami? Bon, wè, nou di yo sa, m ap di sa an premye, wi. Nou gentan ap travay sou sa. Bi an se te ouvè l isit avan, ouvè l an Ayiti avan. Se te toujou bi an sa, mete yon bagay an Ayiti avan, epi avan lòt kote goute. So, n ap travay sou Santo Domingo, nou gentan kòmanse travay sou pwojè an bò isit. N ap vini. N ap vini. Yes. N ap vini sou Miami. Men ann di ke, jodi a, kòman ou wè tèt ou kòm yon atis, ou, kijan konpetisyon ye pou ou? Darline Desca, e si nou di Rutshelle Guillaume, e si w vle, ann di Florence, ansyen patnè w, kòman konkirans lan ye? Ou pa vle? Mwen pa gen konkirans avèk pèsòn moun. Darline Desca se yon moun ke mwen travay avèk li trè resaman nan ouvèti studio mwen an ke mwen renmen anpil, ki gen yon trè, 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 trè bon karaktè. Yon bèl talan. E vwa l se ekstraòdinè. Mwen, Rutshelle se yon moun ke mwen panse ke m se youn nan pi gran fanatik li, ke mwen apresye travay li. Ou di sa plizyè fwa, wi. Yeah, because it's the truth. Ou konprann? E apre sa, lòt demwazèl ou di an, se pa yon moun, m panse ke she's doing well. La madame. Yeah. M panse ke she's doing well, l ap fè yon amazing job nan bò pa l, nan fason pa l, jan ke li kapab. Ou wè, ou gade? Non, m pa gade, sa pa enterese m vrèman. Paske m pa renmen anyen ki moun ap fè tole rale mennen vini. Dadou, j'ai 37 ans, m twò granmoun. Gon moun ki di m ou tèt 57. Yo di m la, non men sa yo di m. E si m rale la, yo di 57 li ye, men yo di m Batistè te pèdi bonè. Pale nou. Mwen fèt 4 out 83. So mwen gen 37 ans sou laj mwen. Gen yon seri de bagay ki pa. Li pral chanje la lòt semèn nan. Wi, lòt semèn nan out lan la m pral gen 38 ans. Gen yon seri de bagay ki pa. Gen moun ki di m li kanpe sou 37 la lontan wi. Mezanmi, se chak. Men sa le pèp di. 83 a demen a nos jours. Ou ka fè total la. Lè m ap gade w la, ou son jèn dam. Yeah, so mwen pa, m pa gen tan pou bagay sa yo. Pou m di w trè onètman, ou pi bèl anfas. Anfas ke nan foto. Mèsi. Sa m ap gade a, si 10 an avan m marye. Di yo sa. Yeah. So, m jis swete tout moun siksè nan biznis lan, pou nou tout fè siksè, pou nou rive lwen, pou nou bay moun yo plezi. Ou konprann, se trase egzanp pou jenès lan k ap vini, k ap swiv tras nou yo, k ap vini apre nou. Se bi an sa. Kòrèk. Anfèt, e pa gen anyen ke yon moun fè sou latè, donk ou gade l ou vle fè menm jan, kòm pa egzanp, pou n gade, gen plizyè bagay k ap fèt nan Pòtoprens, nan Miami, la madam ap frape seryezman, e jodi a w panse vin Florida. Donk se pa paske moun ap gade moun, moun ap fè bagay sa, moun fè, menm lè moun pa pale a moun. Bon, m panse ke m nan biznis sa ase lontan, m ap fè. So, m pa gon moun ke m ka, ki ka fè pou m fè tou. Ou konprann? Mwen nan biznis lan lontan, m fè anpil, m fè anpil bagay. So, m panse ke chak moun fè afè pa yo nan a moman done ke yo genyen ki prezante nan men yo an. Ou konprann sa m di w la? M pa panse ke gen moun k ap kopye sa moun fè, k ap fè sa moun fè. Si yon moun fè yon bagay, li pozitiv, ou vle fè l tou, m panse ke se yon opòtinite. Espesyalman ouvè biznis. Ouvè biznis p ap janm ka yon konpetisyon paske se moun w ap bay travay. Se pa yon konpetisyon, se yon avansman, se yon pòt douvèti ke li ye. M wè anpil moun di, oh, w ap kopye, sa t al ouvè biznis, ouvè. Non, ouvè biznis, ke se te fanatik pa m, ke se te fanatik pa yon lòt moun. M panse ke li se yon lak ladann, paske pa bliye lè nou ouvè biznis, moun jwenn travay, so li pap janm an konpetisyon. Si tout moun te ka kopye m pou yo ouvè biznis nan tout kote, bon m pral ouvè youn Sendomeng la, leve defi a, vin jwenn mwen, vin ouvè youn. M sot ouvè youn an Ayiti, vin ouvè youn ki pi gwo, ki pi bèl, se bi an sa. Lè w fè sa, mwen menm se jan de konpetisyon sa yo m ta renmen, paske lè sa w asire travay, w asire dyòb, w asire mwens timoun k ap leve, k ap grandi nan kidnaping, ki pral grandi nan de bagay ki pap itil yo demen, ki ka petèt ke yo mouri, yo end up nan prizon, pase tout rès vi yo. Se, so sa yo pa konpetisyon pou mwen, sa yo se pòt douvèti, avansman, ou konprann? Jan ou pale an rezime, e si n ap klè, e family is doing well, e business doing well. Donk, sètadi ke, finalman, e ou son moun ke karyè w, les deux côtés, ça marche bien. Wi, ça marche bien. So far, so good. M pa ka plenyen vrèman. Men pou mizik ou, ou albòm ou, se kilè nou ka gon albòm de konplè de mizik? Petèt an jiyè, fen mwa de jiyè, paske Ekip pral sòti avèk albòm ni an. N ap salye tout. Ou depann de Ekip? Non, mwen pa depann de Ekip, men ou konnen lè w fè pati de yon team, yon fanmi, fòk ou gen respè, fòk gen liy pou swiv. Alò bay mesye yon ti love, donk ba l ti tann, epi Non, yeah. Nou antann nou sou sa. Wi, nou antann sou sa, yeah. So nou pa ka lage youn sou tèt lòt, ou konprann? Paske Ekip Blondedy se la fanmi. Bon, se sa ke li ye nòmalman, ou konprann? Nou pa ka jis monte sou youn sou tèt lòt. Si m kite w ale m pa poze w sa tou, li fè pati de kesyon. Èske w panse ke ou menm e D-Perfect gen posibilite donk pou nou pwodui yon albòm ansanm oubyen de mizik ansanm? M kwè ke l ap sou albòm mwen an, D-Perfect sou albòm nan, li gen yon, nou gen, n ap gen yon featuring ansanm, à l'avenir, on ne sait jamais. Se sa m sot di w talè a, m pa vle predikte lavni pou m di w tèl bagay ka fèt e poutan li pa fèt oubyen li vin fèt. Talè la gen nenpòt koupe la. Wi, egzakteman. So, m pa vle predikte lavi, but m swete tout sa ki siksè, ki kapab.